Mwen ba yo lòt moto pou al mennen yo kote yo ale a. Ou konn sa k fè m pa pote yo dèyè moto a? Paske gen moun ki pou di m te wè pastè avèk tèl jèn fi tèl kote. Bondye beni! Li pa bezwen konnen. Li pa bezwen konnen. Nou menm nou fè sa. Men, ni pou rezo sosyo, ni pou moun ki fè sa yo, depi ke ou nan asanble a, mwen m di sa, m siye devan Bondye, sa fòk li akonpli kan? Kote bèf la mouri a la l ap kòch. Mwen m di w sa. Ou soti nan klas kote w te ye a, ou janbe limyè wouj la, egzakteman, ou konnen w ap peye yon santans kan? W ap peye. Poukisa lè w rive nan yon limyè wouj, ou respekte mo sa a? Paske ou konnen ame ka pran machin nan, li ka pran moto a. E se sa k mete peyi nou nan eta sa a. Tout moun chèf. Tout moun fè sa yo vle. Tout moun boule kawotchou lè yo vle. Moun ki ta pou di konsa, pa fè sa, se yo menm k ap bay 20 goud ay mete dife ay boule. Paske se sa ke yo jwenn. Men nou menm isi a, nan tout pastè ki gen sou latè, menm ke lòt kote yo pa gen lòd, men kanta Pisin a Divin an fò l gen lòd. Bondye beni w. Fò l gen lòd. Vle pa otèl, se ekalè legliz la. Bondye beni w. Macheskalye legliz la se sa, e vle di e pa otèl vre. Moun ki t ap fè kòmantè yo. Men jodi a, nou menm ki t ap pale a, m ap di w lè Bondye gen pwomès sou tèt yon moun, lè w pale ou fè l rive pi vit. Bondye beni w. Bondye fè sa. Fè kòmantè pou yon bagay Bondye fè. E tande sa, ou mèt manje konnya pou grangou lòt ka dèyè. Ou mete rad, li chire. E menm jan prezidan te di talè a, si w wè ou nan asanble, wè tout moun ap viv nan plas sa e pastè a pa janm di anyen, monchè, mande Bondye soti nan asanble sa. Bondye beni. Kretyen pa viv nan pla non. Malgre n ap kritike, e tout yè mwen kritike, mwen depi kòmanse nan mwa sa la pou jiskan rive desanm, tout mwa sa yo gentan okipe avèk maryaj. Fè anlè nan anwo, ye swa sè Fredy rele moun sot nan lòt asanble, yo bezwen marye yo voye yo nan asanble a. E trè byento n ap tounen, e dimanch si Dye ve, y ap vin la, y ap vin reprezante pou n al fè maryaj anlè ankò. Frape men w ba Bondye glwa. W ap pale mal, m ap travay pou laglwa de. Y ap nan yon konsekrasyon. E m ap ba w kòman maryaj sa fè vin rive la jodi a. E pandansetan ke w ap pale mal la, men moun yo la yo temwen sa m ap di a. Demwazèl sa w wè k pral marye la, fè yon ti kanpe. Men li. Gras Bondye ki te mete m sou tè a, li pa t la ankò. Ou menm k ap pale, k ap voye moute. Li gen menm nan nou ki ekri ki di pastè a fin ba jèn fi a gwòs. Mwen t chita. Li marye l. Men mwen menm m batize an 2004, te mèt mete 2000 goud a yon goud, pa gen pèsonn moun ki ka pran l. Paske m konnen m te pran angajman avè Bondye. E tan pou m ta fè yon bagay konsa, se pou Bondye rele m avan m a fin mi anlè. Frape men w ba Bondye glwa. M a fin mi anlè. Wi, m a fin mi anlè. Men manman n la, lè dyab la pran demwazèl sa, vwazin ki te la yo, yo kòmanse demake pase souf pa moute pa gen anyen, yo mèt debaraje kay pa gen anyen. Yo di y ap wè vre èske l ka leve. Nan non Jezi Bondye leve l e l batize. Frape men w ba Bondye glwa. E lè w wè sa fèt nan Ekalè la, jou l fèt la, nan demen, li fin marye nan jodi, nan menm demen, m tande pastè kouri, pastè kouri, men gen anpil temwen la, sa m ap di la, tout moun yo la. Yo vin dèyè l granm maten. Madi a! Paske mwen menm, sa k fèt la la nou pa t ap fè l. Paske Bondye mande pou l fèt, nou fè l. Bondye beni w. E pa sa pou n ap di. Dabò, fo lidè sa yo k ap pale a, sa m mande Bondye, moun ki pral nan syèl yo ki nan asanble sa yo, se pou Bondye retire yo voye yo nan asanble kote yo pral nan syèl. Se sa m mande pou. Pinga pyès sanble manje pou dyab. Menm ke yo te pale w mal, bat pou al nan syèl tande. Bondye beni w. Ou se fo. Wi, ou se fo. Nan Matye 7 la, vèsè 21, si m pa twonpe, pa tout moun k ap di Mèt, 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 Senyè. k ap eritye wayòm syèl la. Ou konn sa k fè pou legliz la te tranble? Se si ke yo te tande ke yo te nonmen non pastè avèk yon jèn fi. Pastè te fè yon zak. Tankou gen anpil pastè ki nan prizon pou sòt de bagay sa yo. Wè mwen menm k ap pale avè w la, lakay mwen m gen gè lakay mwen. Bondye beni w wi. Ni moun ki kretyen, ni moun ki pa kretyen make poutèt yon sèl bagay, poutèt levanjil. Ni moun legliz tou. Gentan met yon so sou li, li t ale. Se menm jou madi a, Bondye voye komisyon an pou li. Malgre batay nou pran pou li a, nan lendi lè nou sot nan chaje batri, batay mwen pran pou li a. E kote yo vin dèyè l la, se mwen Bondye bay konba a. E chak kote yo rele l, se mwen k parèt pou li. Malgre gen de timoun ki pran bal nan batay kote nou t ap mennen an, ki mouri. Gen yon twazyèm ankò k pran bal. Lè m fè sa, m soti nan pòt la, kiyès m wè? Sè David. Dezyèm manchèt li ban m figi frè Mak Andre pou m ka obeyi. Epi m dezame l. Epi se lè sa vwa Bondye vin pale avè m. Li di m de timoun sa yo. Rele yo, fè seremoni an nan Sentsèn nan, gen yon bagay k ap rantre sou de timoun sa yo. E nan dènye jou konsekrasyon k ap kòmanse madi k ap fini vandredi a, de moun sa yo gen yon bagay yo pral resevwa. Frape men w ba Bondye glwa. Pou yo kapab mennen konba sa. Men ou menm ki pa konn konba a, w ap pale. E m ap di w sa, tout sa Bondye fè gon rezon. Bondye beni w. Pita, w ap konn wi. Bondye gon rezon. Pou yo kapab mennen konba sa. E kote yo pral gade videyo sa, fanmi yo ki an Ayiti, y ap voye, gade, y ap pale mal, se non konpayi w ap travay. Tande, Bondye beni w. E konpayi sa gen anpil moun. Chak moun ou wè w ap kritike, w ap travay nan konpayi. E lè w ap kritike yon moun, gen 10 moun k ap kritike w dèyè. Bondye beni w. Se nan konpayi w ap travay, tak bò yon tak w ap touche kan. Paske gen moun w ap kritike se zafè Bondye li ye. Ou gade l mal, men se zafè Bondye. E jodi a nou remèsye prezans Bondye. Repons nou se Letènèl. Paske gen moun ki ka tann nou pa di move pawòl non. Repons nou se Letènèl dèzame. Se Bondye ki ba tout moun sa ou merite. Se Bondye ki mete tout moun sou tè a. Sa Bondye wè ou merite, se li l ap ba ou. E se poutèt sa, la parole de Dieu dit, jijman an ki kote l ap kòmanse? Nan legliz. Anndan l ap kòmanse. E m remèsye Bondye ankò, m vin dekouvri tout fo lidè. Gade, chache yon moun bay lanmen, di l sa pandan nou pral selebre maryaj la, di l sa. Di l w ap pran pòz w ap ri avè m, di l sa non. W ap ban m kou, w ap sere men w dèyè. Di l parèt figi w devan. Di l an verite o non de Jezi. Bondye gen pou l retire mas la. Pou yo wè kiyès ou ye. E m ap di nou sa an verite, mwen menm, kanta mwen menm, m pa konn konbyen tan m rete sou latè. Men mwen menm, se pou m sèvi Bondye pou jiska la. Pou jiska lafen. Mwen gen pou m sèvi Bondye. E tout moun ki nan asanble a, o non de Jezi, se pou y al nan syèl pou laglwa de Dye. Vle pa vle. E gen moun ki p ap byen avè m kounye a, men w ap byen avè m, li te mèt nan dènye jou lè w rantre nan syèl la, w ap wè poukisa nou pa t vle w te rete nan peche. Bondye beni w wi. Nou pa t vle sa. Nou pa t vle sa. Men o non de Jezi, Bondye nan amou l, nan menm jan se vre Dye ye, se fèt la k pral fèt. E fèt la jodi a, se fèt la. Nou gen de twa pawòl nou pral pale ansanm avèk yo, e yo menm tou yo gon repons pou yo bay. Amèn! Alelouya! Nou pral mande yo kòman yo santi yo jodi a. Hein? E yo menm ki chita la, yo konnen nou renmen yo anpil. Bondye beni w wi! Nou renmen yo anpil. Hein? Yo konn kijan nou fonksyone. Kèlkanswa jan sa ye, n ap sèvi Bondye jiska lafen. E gen moun menm ke w pa byen avè m kounye a, men pita w ap byen avè m kanmenm. Wi, Bondye beni w wi. Gen moun ki p ap byen avè m kounye a, men o dènye jou, ou pral wè poukisa m pa t vle w rete nan la. Pou kite pyès lide ap karese w pandan w nan peche. Non! Pito w manje yon machwè! Men si twonpèt la sone n ale. Bondye beni w wi. Pito w manje yon farin. Gade. Fò w tande gason ap di w cheri, te quiero, I love you, Sinti. Non wè, gade nan peche. Non! Pa gen cheri nan peche. Ou wè gason an gade w, li di w djo! Ay rele manman w. Ou pa gen manman, ou pa gen fanmi. Yon dyare, ay rele fanmi w! Se sèl Jezi k ap avè w toulèjou pou jis sa ka. Mwen menm avè w an nou ba, menm ke nou pa gen rad, menm ke nou san soulye, an nou sèvi Bondye. Hein, san soulye sèvi Bondye. Pa gen manje, sèvi Bondye. E Bondye p ap kite nou konsa, l ap beni nou kan. Chak moun ki t ap fè kòmantè sa yo, se pou Bondye frape yo a la repantans. Non de lamò. Li frape yo a la repantans. Dekwa pou yo chita yon jou anndan yon asanble pou y ap tande la parole de Dieu. Bondye beni w wi. Pou yo tande la parole de Dieu e pou Bondye. Ou te mèt gen bèl rad, sa pa itil anyen. Ou te mèt gen manje, sa pa itil anyen. Ou te mèt gen gwo kabann, gade, ou pa pral avè anyen, anyen egal a anyen. Se lavi w, ranje lavi w, prepare lavi w, paske Jezi ap retounen. Ou mèt tande tout ti non ki ta ka ap gen sou latè, Jezi ap retou. Ou asèpte Jezi, Jezi ap retounen. Ou pa asèpte l tou, Jezi ap retounen. Ou te, bon, ou konn sa mwen renmen nan tout kritik mwen wè k ap fèt yo? Jezi depase plis ke sa. Bondye beni w wi. Yo te di Jezi gen Bèlzeboul. Yo te maltrete Jezi. Yo te ba l souflèt. Hein? Yo pa t, gade, yo te krache nan vizaj li, li te mande dlo, yo te ba l vinèg, mwen menm, se pa mwen menm yo pa ta fè sa. Bondye beni w wi. Men o non de Jezi, men moun nou t ap kritike yo, men kisa Bondye fè pou yo jodi a, men yo. Moun nou t ap kritike. Travay la avè doub legal. Frape men w bay Bondye glwa. E si Jezi retounen, yo disponib pou yo pouse zèl pou y al nan syèl. Se sa. Pa gen lanmou nan peche. Lanmou nan peche non. Kisa k lanmou nan peche? Achte bèl chèz. Kòman chèz yo rele? Chèz kòman? Moun nou menm ki eklere, nou menm ki eklere nou konn bagay sa. Chèz lè w kouche sou li konsa. Ki gen bèl ti zorye, bagay. Hein? Sa se chèz sa yo, si w parèt kay yon moun si pa gen yo, moun sa pa egziste. Li pa di w sa verite pito w dòmi nan bis la men w al nan syèl kanmenm. Hein? Paske w pa bliye lè yo soti, lè yon ti pikabòj, yo fin vini, yon ti manje odyans ap tonbe, madanm kouche sou zorye, mete ti zorye, mete pye sou gason. Ah! Nan peche. Men kisa nou bezwen? Prepare lavi w pou laglwa de. Fon ti manyen tèt frè Junior, gade. Fon ti manyen tèt li mwen. Wè deja atè, fon ti manyen, fon ti manyen tèt li mwen. Ah, mete, manyen, ah, pas, ah, non, twò vit, twò vit, ah, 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 fon ti manyen, jan w te manyen, ah, yè swa kote w te dòmi? Kay marenn ou. Ah, non, m deja konn sa k pral pase jodi a. M deja konn sa k pral pase. Gade, fon ti manyen tèt li, jan lè ke w t ap pale avè l, non, m pa bezwen di, pa di se fèzè non, men, gade, fon ti manyen tèt li jan w konnen. Fon ti manyen. Kòman w wè l? Kòman w wè l? Kòman? Non, fò m pale. Lè w manyen tèt li, kijan w wè tèt la? Swa. Wè, tèt la swa. Woy! Frè Junior, se nèg opinyon, leve fon ti manyen bouch li, pa manyen tèt li, manyen bouch li. Fon ti manyen bouch li. Paske nèg Okap gon fason yo manyen bouch. Yes, sir! Wè! Pase la, se pa blag. Se bon bagay ki soti la. Se pa blag. Se bon bagay. Alelouya. Mezanmi, nou di Bondye mèsi. Sè Junior bat lè frè Junior sot travay. Toujou fè sa k rele ti manje mennaj. Toujou fè ti manje mennaj. E nou toujou di sa se pou yonn aprann benyen. Ou benyen frè Junior deja, pa vre? Ah, li pa t ko fè sa. Li pa t ko fè sa. Aprann benyen frè Junior, frè Junior aprann benyen sè Junior. Kounye a pase n ap mennen yon vi legal. Sa se pa okenn peche li ye, non. E aprann fè ti manje mennaj. Sa ke sè a pa fin konprann, frè Junior montre l. Sa frè Junior pa fin konprann, sè Junior montre l. Hein? Li vle di la nou 2 ti bebe e se nou 2 ti pichon nou vin ba mond ki fè videyo sa ki endirèk. Pibliye l nan tout sistèm. Bondye beni w. Menm jan yo te pibliye sa k mal la, fòk yo pibliye. E menm jan moun yo, yo te pibliye sa ki mal la, lè nou jwenn sa k bon an tou se pou nou pibliye l tou pou laglwa de Dye. Pou nou pibliye l tou. Wi, nou p ap pibliye. E m ap di nou sa, pa gen kout pye, kalòt pa ladan, kout pwen pa ladan, move. de souflèt pa ladan. Ou konnen sa, li pa ankò lakay non, vrèman. Li ankò lakay. Men, vis kabann pa ladan. Bon, non, m konnen, li menm se fonksyonè, misye pa nan. Kòman, èske ou gen vis kabann? Non. Pa gen vis. Sèvant lan di li menm, li pa genyen vis kabann. M pa bese ba la frè Junior. Èske, bon, èske ou wè frè Junior gen vis kabann? Non. Ki vle di yo toulede egal. E depi yè swa, li pa t lakay la, m gentan konnen sa k pral fèt. M gentan konnen sa k pral fèt. Mezanmi, frè Junior, bon, m ap di w sa kanmenm, men m konnen kote w soti. M konn kote w soti. Tout bagay byen. Frè Junior, sa ki enpòtan, lè w soti toujou vin avè ti bagay mennaj. M konnen w ap fè l, men fò m di w li kanmenm. E sè Junior tou, bon m konn ti pitit poul la, w ap fè tout bagay an mèvèy. Sanble frè Junior. Pare, bay fon ti kanpe la. Ba frè Junior.